Hello mes amours, jodi a la m retounen back ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se yon avwàn m pral fè. Jan nou wè la, avwàn mwen deja kòmanse tranpe. Epi m pral itilize esans blan sa a n ap gade la. Epi m pral itilize sèl, kanèl ansanm avèk ane twale. Epi m ap itilize 2 bwat lèt. 2 bwat lèt. M ap mande w si w poko abone a chanèl la, abone, fè sa kounya. Pa bliye pataje chanèl la ansanm avèk tout fanmi w. Epi ann kontinye gade videyo a pou nou ka wè egzakteman kisa m fè. Se sa. Donk pou nou kòmanse labouyi a, nou limen dife nou dabò. Nou limen dife nou. Kounya nou pral mete kanèl ansanm avèk ane twale a pou yo ka byen, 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 byen bouyi. Paske lè w ap fè labouyi, kanèl ansanm avèk ane twale w, se pou l byen, byen, byen bouyi. M renmen lè l byen bouyi. Konsa tou, chak moun fè afè yo yon jan. Ou pa oblije fè l tankou m, men chak moun fè manje yon jan. Donk se sa. Dlo a gentan ap bouyi la, kounya la, m pral vide avwàn nan ladan. Jan nou wè a, ou nou wè dlo a gentan chanje koulè, se kanèl la ki fè l chanje koulè. Se konsa m renmen lè dlo m bouyi pou m ka ajoute lòt engredyan yo ladan. Pou m kontinye. Kounya sòsi avwàn nan, m pral vide ladan. Epi pou m ka kite l byen bouyi. Gen moun ki blende avwàn yo. Mwen menm m prefere l konsa. Si w pa vle l konsa, ou ka, kan w fin kite l tranpe konsa, ou blende l, apre sa ou vide l ladan. Se pa yon pwoblèm. Mwen menm, m renmen l konsa, men si w pito l blende, anvan w vide l ladan, ou ka blende l pito. Kounya la, m pral kite l byen bouyi. Apre sa, pou m ka ajoute lòt bagay yo ladan. Make sure lè l ap bouyi konsa, m pa konnen tankou sa depann nan ki chodyè w ap fè l. Make sure lè w ap bouyi l konsa, just desann nan dife a, paske dèfwa li gen entansyon boule, ou pa vle kòmsi pou w ap fè labouyi. Nòmalman lè w ap fè labouyi, dife a pa sipoze twò wo pou l pa gen sant boule oubyen gou boule oubyen pou l pa boule anba. Donk, m konseye nou mete dife nou nan yon ti jan pi ba, epi kite manje nou pran tan. Nòmalman, tout manje, toutan kite manje a pran tan pou l kuit, li gen yon lòt gou diferan. Ok? Nou konprann mwen? Donk, se sa. M ap kontinye kite l bouyi la. Epi, kontinye gade videyo a pou nou wè egzakteman kisa m fè. Ok? Kounya la, nou wè l redui. Li pa gen menm kantite dlo a ankò. Li byen kuit nan fason pa m. Li byen kuit nan fason pa m. Kounya la, m pral ajoute sèl ladan. Kan m fin ajoute sèl, kounya m mete lèt kanasyon yo ladan. Tankou jan m di nou, si nou pa renmen tankou lè avwàn nan pa blende, nou ka just, konsa tou, nou ka blende l anvan nou kòmanse fè labouyi a, konsa tou nou ka fin fè labouyi a, annik nou blende l epi nou vide l nan sa n ap vide l la, tout moman sa ok. Men mwen menm m prefere l konsa, m fè l konsa. Sa se yon sik krèm, m pa itilize sik blan, se yon sik krèm òganik m itilize. Li pa tèlman sikre pase sa. Donk, m ajoute sik la ladan. Ou menm tou, si w vle itilize sik blan, ou ka itilize l. Mwen menm, sa se sik pa m itilize. Ok. Epi sa m konn fè, tankou si pa egzanp m ap blende l, sitou tankou si w ap ba yon timoun li, lè m ap ba pitit mwen, lè m konn blende l, epi m ajoute yon grenn fig ladan. Sa depan si se nan maten, ou konnen yo manje fig plis nan maten, ou ka blende l ansanm avèk yon grenn fig, Swa ou menm ou bwè l konsa oubyen ou ba timoun yo ladan. Kounye a la, labouyi m prèske bon, m just ap ajoute yon ti esans ladan. Ou konnen, depi w ajoute esans nan labouyi w, ki vle di labouyi w bon. Donk, m ap kite nou la ansanm avèk rès videyo a. M ap di w pa bliye, pandan w te fin gade ti labouyi sa, abone a chanèl la, pataje chanèl la, kite yon kòmantè pou mwen si w te renmen videyo a, epi n ap wè pwochènman nan lòt videyo. Bye bye. À demain, comme d'habitude. Ok. Si w vle, ou ka ajoute yon ti beurre ladan. Mwen menm, m ka chwazi pa mete l ladan, men ou ka ajoute yon ti beurre, sa depan fwomaj ou ka ajoute ladan. Ok, la m ale pou tout bon. Kontinye. Bye bye. À la prochaine.